E tout bagay trè anfòm, n ap repete seryezman. E djaz la ap jwe, alò, djaz la ap nan eta nòmal li. Djaz la toujou mate byen, djaz la ap toujou jwe byen. Alò, John te sot son albòm e n kwè ke Konpa Kreyòl kounye a se sou teren an, se akoz de albòm sa a. Kòman nou menm nou santi piblik la reyaji nan bal yo fas a albòm sa a ke n toujou ap jwe pou plezi yo? Bon, e jiskaprezan, e tout mizik yo mache trè byen. Kèlkeswa mizik ke nou jwe a, depi se nan albòm nan, li mache trè byen. Ke entèpretasyon, ke mizik sou albòm nan, se toujou kòmsi pis la toujou pak. Sa vle di ke piblik la reponn trè byen a mizik yo. Ap gen anpil sipriz lòt bò a, paske ou konnen se pa Konpa Kreyòl sèlman k ap fè animasyon an, gen Too Nice tou, gen ti mesye yo k ap la. Donk, genyen DJ Fanfan, genyen DJ Sound Design. Donk, daprè mwen menm, se yon pwogram k ap ase plezan konsa. E kote ke tout moun ap jwenn, tout kategori moun, tout laj, ou konprann, mwen vle di, ap jwenn. Donk, n ap ret tann samdi a, e m swete ke tout moun ap fè deplasman an pou vin gad djaz la. E pou vin ankouraje ti mesye Too Nice yo tou, k ap monte. Epi, e gen ki pou vin danse tou. Donk, nou swete ke se yon pwogram k ap mòde. E pou n fini, Joe, ou sot pale de Too Nice ki se yon djaz k ap monte, Konpa Kreyòl kounye a sanse fè plas li sou teren an. Men gen anpil lòt gwoup k ap mennen tou. Nan sans sa, ki lòt gwoup nan gwoup k ap mennen yo nou santi ki yon ti jan ta vle panike Konpa Kreyòl? Èske n santi yon bagay konsa o nivo de lòt gwoup yo? Bon, sètadi ke ou santi yon djaz panike w lè, pa egzanp, ou nan polemik, ou nan konpetisyon avèk lòt djaz. Il se trouve ke Konpa Kreyòl sou wout pa l, epi chak djaz sou wout pa yo. Sa vle di ke nou menm nou just ap travay pou n satisfè piblik pa nou, pou de jou an jou nou monte, nou amelyore piblik nou, n ap eseye konstwi yon fanmi nou menm avèk piblik la. Ou konprann? Se kontak a piblik nou ke n ap eseye elaji, ou konprann? Donk, m pa vrèman, nou pa vrèman santi ke gon djaz, ou gen tèl djaz ou tèl djaz ki vrèman panike nou, paske sa n ap fè a nou menm se just li menm ke nou wè. Piblik pa nou an, kòman n ka pale de li? Ki piblik nou sible vrèman nan Konpa Kreyòl? Bon, e jiskaprezan nou gen jèn yo avè nou. Nou gen jèn yo avè nou. E nou kòmanse kounye a, gen de moun aje k ap vini, k ap vin tande nou, ou konprann, paske lè yo te tande Konpa Kreyòl, yo tande albòm nan. E yo wè kòmsi ke se de mizik pou timoun, pou jenès la, kwa. Donk, lè yo vin nan bal kounye a, yo byen sezi paske yo wè kòmsi gen anpil entèpretasyon, gen anpil bon mizik ansyen lontan ke nou jwe, e ki plè yo, ke kòmsi ki mache nan san yo, ke yo fè n konpliman. Donk, jiskaprezan, m ka di ke piblik ke nou sible a jiskaprezan se jèn yo, men melanj lan kòmanse ap fèt. Yon dènye mo pou espektak samdi a. E n ap di tout moun ke konpa pral mate rèd e vin ankouraje tou lè de djaz yo.